òganizasyon rejyonal la t ap fè nan kapital perivyen an, Lima. E anplis de tèm prensipal la, kriz politik Ayiti a te nan sant kalandriye diskisyon yo. Valerio Saint Louis depi New York. Jodi a, vandredi 7 oktòb, se dènye jounen travay 52èm Asanble Jeneral Òganizasyon Eta Ameriken yo, OEA, k ap fini dewoule nan Lima, peyi Pewou. N ap raple tèm 52èm Asanble OEA a se Ansanm kont inegalite ak diskriminasyon. Pandan sesyon reyinyon wo nivo ki te fèt nan Asanble Jeneral OEA a, plizyè gran pwen te debat sou sitiyasyon peyi ki nan emisfè lan, e sitiyasyon peyi Dayiti an te youn nan priyorite nan deba yo. Se konsa nou jwenn minis afè etranjè peyi Kanada, Madam Mélanie Joly, ki t ap eseye negosye yon plan pou remete Ayiti sou pye aprè ke gwo pwoblèm mank gazolin nan peyi a te deklanche anpil vyolans. Daprè minis afè etranjè kanadyen an, inisyativ sa a ta gen ladann sanksyon pou manm gang yo ki bloke aksè a gaz, ansanm ak yon plan gouvènans pou elimine koripsyon. Pandansetan, gouvènman pwovizwa Ayiti a mande pou yon fòs ame vin ede l fè fas kare ak yon gwo alyans gang ame k ap kontinye bloke wout ak distribisyon gaz ki soti nan prensipal tèminal peyi a. Premye minis Ariel Henry ak konsèy minis li yo te dakò pou fè yon demann bay kominote entènasyonal la pou yon asistans militè. Daprè jounal Miami Herald, yo prevwa voye yon demann alekri bay kominote entènasyonal la jodi vandredi a. Men kèk èdtan aprè, sekretè jeneral Òganizasyon Eta Ameriken an, Luis Almagro, te fè yon tweet pou l di, e n ap site, Ayiti mande sipò ijan nan men kominote entènasyonal la pou ede rezoud kriz sekirite a e fòk li detèmine karakteristik fòs sekirite entènasyonal sa yo. Luis Almagro konfime ke l te patisipe nan yon rankont konsènan Ayiti ak Sekretè Deta ameriken Antony Blinken, minis afè etranjè Kanada a Mélanie Joly, ak minis afè etranjè Ayiti a Jean Victor Généus pandan 52èm somè a nan peyi Pewou. Bò kote pa li, nan diskou li nan Asanble OEA a, Sekretè Deta ameriken Antony Blinken pa fè okenn referans sou posiblite pou twoup fòs militè yo al Ayiti. E l pa di tou ni si administrasyon Prezidan Biden nan, ki li menm a apeprè yon mwa eleksyon kritik mwatye tèm isit Ozetazini a, kapab sipòte yon demann konsa. Sekretè Deta Blinken te rekonèt gwo defi ke peyi Dayiti gen anfas li k ap boulvèse l. Li di ke Etazini gen anpil enkyetid konsènan sitiyasyon an k ap deteryore e li kondane zak vyolans, piyay, destriksyon ki gen ladann blokaj kontinyèl gaz la pa gang ame yo. Nou pral kontinye ankouraje sanksyon kont moun ki responsab zak vyolans yo, patikilyèman aktè ekonomik ak politik ki ankouraje sitiyasyon sa yo pou pwòp enterè pa yo, se sa Sekretè Deta ameriken an Antony Blinken te ajoute. Pou fini sou koze 52èm asanble OEA a ki jisteman ap fini jounen jodi a, chèf Òganizasyon Eta Ameriken yo ap fè fas ak yon ankèt entèn sou akizasyon ki ta fè kwè ke l ta gen yon relasyon amourez ak yon anplwaye OEA. Si se ta vre, sa ta ka vyole kòd etik òganizasyon OEA a. Nouvèl ankèt sa sou relasyon ant Sekretè Jeneral Luis Almagro ak yon dam meksiken ki ta gen 20 lane pi piti pase li, parèt nan moman ke Almagro ak delege 34 peyi yo rasanble nan kapital Pewou semèn sa pou reyinyon anyèl OEA a. Almagro ki gen 59 an sou tèt li te refize plizyè demann Associated Press pou l fè okenn kòmantè sou koze sa. Yon pòtpawòl OEA bò kote pa l te demanti nouvèl la. Dam nan li menm ke Associated Press pa site non li sou demann OEA paske ankèt la ap kontinye, li menm tou li te refize fè okenn kòmantè bay Associated Press. Pou VOA Kreyòl nan New York, Valerio Saint Louis. Nan lòt nouvèl, prezidan eli Akò Montana, Fritz Alphonse Jean, eksprime enkyetid li apre Premye Minis Ariel Henry mande konkou kominote entènasyonal la pou vin ede rezoud kriz peyi a ap travèse depi kèk tan. Yves Manuel, depi Pòtoprens. Jodi an, n ap viv yon sitiyasyon trajik. Lopital ap fèmen pòt yo, moun ap mouri tribò babò. Se pawòl prezidan eli Montana ki t ap drese yon tablo malouk sou sitiyasyon peyi Dayiti. Ekonomis lan ki t ap adrese l ak nasyon an fè konnen nou nan yon kafou istorik ki egzije nou gade sa nou fè de listwa grandyoz zansèt nou yo te trase. Nou nan yon kafou istorik ki egzije nou gade sa nou fè de listwa grandyoz ke zansèt nou yo te trase. An 1915, olye nou jwenn konsansis nan tèt ansanm, batay nan zafè enterè mesken ak pouvwa ant plizyè gwoup nan peyi a, kreye kawo e louvri pòt bay letranje pou vin pilonnen anba pye memwa zansèt yo. An 1994, apre 3 lane rezistans pèp ayisyen an te mennen, kote anpil kanmarad te tonbe pou demokrasi te ka boujonnen, Olye nou jwenn konsansis nan tèt ansanm, batay nan zafè enterè mèsken ekonomik ak politik te louvri pòt bay letranje on lòt fwa ankò. An 2004, olye nou jwenn konsansis nan tèt ansanm pou n te fete bisantnè lendepandans peyi Dayiti, batay ant ti gwoup pou kontwòl enstitisyon Leta louvri pòt bay letranje vin sapata memwa zansèt yo. Prezidan eli Akò Montana a nan adrès ak nasyon sa a estime se yon wont nasyonal pou nan lane 2022 an kèk moun prefere ap mande entèvansyon blan je vèt nan peyi an. Fritz Alphonse Jean regrèt olye aktè yo chèche wout konsansis, yo prefere ap fè entoksikasyon. Frè m ak sè m yo, se yon wont nasyonal pou an 2022, kèk moun prefere ap mande e lòt moun ap tann entèvansyon kon tè sèk k ap tann lapli, olye yo travay pou yon konsansis sifizan pou nou vanse. Kalfou larezon ap di, se pa entèvansyon fòs etranje ankò k ap ban nou chimen an, men se pito konsansis pou nou kanpe yon Leta ak bon jan gouvènay pou konstwi chimen pwogrè ak lapè sosyal. Ansyen gouvènè Bank Santral la lanse yon apèl bay tout sektè nan peyi an pou yo tande rèl malad yo, fanm ak gason k ap tonbe tribò babò anba bal bandi, elatriye. M ap lanse yon apèl bay tout sektè anndan peyi Dayiti pou n ka tande kri malad yo, fanm ak gason k ap tonbe tribò babò anba bal, lekòl ki pa ka louvri pòt yo, moun k ap pèdi biznis yo. Pou pita pa pi tris, ann tande larezon pou nou jwenn yon konsansis nasyonal pou n adrese pwoblèm peyi Dayiti. Ekonomis Fritz Alphonse Jean fè adrès ak nasyon sa 24 è aprè adrès Premye Minis Ariel Henry ki fas ak gravite kriz peyi Dayiti an mande bourad prese prese kominote entènasyonal lan nan lide pou evite pita pa pi tris. Mwen se Yves Manuel depi Pòtoprens pou voa Kreyòl. Reyaksyon kèk militan politik pa rapò avèk desizyon oubyen deklarasyon Premye Minis Ariel Henry fè pou mande fòs etranje vin pile sòl Papa Desalin nan pou yon ènyèm fwa, daprè korespondan nou nan Pòtoprens, Renan Toussaint. Daprè sa anpil medya rapòte, pami yo Miami Herald, Premye Minis Ariel Henry ak ekip kabinè ministeryèl li an ekri peyi Lèzetazini pou mande l voye yon fòs militè ann Ayiti paske gang ak gwo zam fann fwa bloke lari an, yo anpeche Leta fè distribisyon pwodui petwolye. Yon demach sitwayen ak militan politik nan kad mouvman leve kanpe kont ogmantasyon pri kabiran an ak pou reklame demisyon Ariel Henry an rejte kategorikman. Se pa sou bout tè Papa Desalin nan fòs militè ap vin akonpanye Ariel la pou l vin kontinye masakre ti pèp la. Nou di, jodi a,